La paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées abondamment encore. Soyez la bienvenue dans notre émission Connaissance sou pawòl Bondye. Yon seri de etid ke nou mete a dispozisyon de ou menm pou edifikasyon nanm chak moun k ap tande e ki rejwenn yo, retwouve yo dans les dires, dans les belles promesses que Dieu nous a faites à travers sa parole. E il y a tantôt yon ti tan depi ke nou ap pale de l'abondance du programme du salut que Dieu lui-même li trase en la personne d'Abraham, d'Isaac et de Jacob. Men pou lenstan, nou mize sou Abraham, ki li menm se tèt patriyach sa, e ki se yon figi de Dieu lui-même, et en qui ou de qui, eh bien, nous avons reçu la foi, à savoir, la foi ici, c'est Jésus. La foi ici, c'est Jésus, eh bien, qui vit en celui, eh bien, qui effectivement a reçu la grâce du salut gratuitement, sans rien payer. Justement, c'est juste par bonté et miséricorde de Dieu ke nou benefisye de cette grâce. Ebyen, se nan non Jezi de Nazarèt ki fè gras sa, nou salye w nan moman sa e nou kontan pou nou rantre lakay ou kòm à l'accoutumée e pou nou kapab wonp le pain spirituel de la parole de Dieu. Nous espérons que Dieu nous assiste tout au long de cette série et que des cœurs soient délivrés et libérés des chaînes des ténèbres qui les emparent et que bon Dieu lui-même, qu'il soit venu en tant que roi, eh bien, pour régner éternellement dans notre vie. E nou t ap pale de Abraham. E nou te nan vèsè 16 la, kote ke nou wè ke Abraham te gen yon pitit avèk Agar. Men pa bliye ke pitit sa ke li te fè avèk Agar, li se yon reprezantasyon, yon modèl, yon tip de l'ancienne création pécheresse qui a déchu, qui avait déchu sincèrement des cinq commandements de Dieu, ki pa t ka kenbe la loi de Dieu et qui avait succombé avec la séduction du serpent et maintenant ki anba la colère, anba cette épée de Damoclès, ebyen, qui ravage les enfants, les fils de l'humanité. Mais nous savons qu'il y a de l'espérance, eh bien, pour tous ceux qui ont trouvé un refuge en la personne de Jésus-Christ. Menm jan salmis la di, ebyen, si Bondye pa t sekou nou, ebyen, nanm nou t ap byen vit nan demè silans lan. E kisa nou aprann? Nou vin wè ke ansyèn kreyasyon sa, peche detwi li, Izmayèl ki se yon tip de li, byen ke se Bondye ki kreye l, ou konprann, e Bondye mande fòk nou refèt. Et ceci, la renaissance exigée par Dieu, eh bien, et c'est une nouvelle naissance, eh bien, qui doit se produire uniquement en la personne de Jésus-Christ ou en la personne de Dieu. Se pa une renaissance ki melanje konsa avèk, comme la première création, là où Dieu fin fè lòm avèk pousyè, li soufle nan narin li, men se yon nouvèl kreyasyon 100% de nature divine. E nou ta renmen w konprann sa. Se sa k fè si yon moun pa né de Dieu, ebyen, cette personne ne peut aucunement plaire à Dieu. C'est impossible à quelque, quel que soit votre statut social, votre religion, votre croyance, m pa bezwen konnen. Si Bondye pa nan lavi w, ebyen, ou p ap kapab fè Bondye plezi. E nou di Bondye mèsi pou. Levanjil sa yo, ki petèt pa ka preche anpil fwa dan la relijyon, k ap kamoufle moun, ou konprann, bay moun tout sòt de fos pwomès, men ki ka preche kanmenm pou w tande l, pou konnen ke il y a qu'un seul sauveur, qu'un seul libérateur, qu'un seul rédempteur, qu'une seule façon ou manière, ebyen, de rentrer dans la vie éternelle, à savoir par le chemin de la vie qui n'est autre que Christ, Jésus de Nazareth. Nou wè ke a 86 an, e nou wè yo bay nesans a Ismaël. E kisa nou pral wè? Nou pral wè 13 an pli ta kisa k pral pwodui lè Abraram pral genyen sensèman nan tè Kanaran 23 a 24 an. Nou pral wè gon gwo evènman ki pral pwodui lè l genyen 24 an sou tè a. Se yon bagay spektakilè. E nou li nan Jenèz chapitre 17 vèsè premye, vèsè premye, Abraram te gen 99 an lòske Letènèl, ebyen, mache devan ni pou di li, Ou entèg, Abraram, alyans mwen avèk ou se ke m ap miltipliye w alenfini. Sonje byen, m te di w lè Bondye di alenfini, sa vle di ke se moun l ap bay lavi etènèl. Abraram te tonbe sou fas li e l t ap pale a Bondye. E Bondye di, Men alyans mwen m ap fè avè w, w ap vini papa yon miltitid de nasyon. Asavwa, Bondye pral rachte dèzam de toutes les nations. Yo p ap rele w Abram ankò, ki se yon gran, gran papa, yon papa de haut prestige, men y ap rele w Abraram, non sèlman yon papa de haut prestige, yon papa ki genyen anpil pitit. L ap rann ni fegon, sa vle di anpil timoun, men timoun sa yo y ap viv etènèlman. Se pa ke timoun ki vini epi k ap mouri menm jan avèk Izmayèl, yon premyè figi de kreyasyon sa ki detwi. Ou konprann, byenke se Bondye ki te fè li. Enben, nou vin wè, men se yon benediksyon k ap kòmanse sou tè a ki prale jiske dan letènite beni. Alò, nou gen pou n kontinye, pou nou kontinye etidye bèl plan sali sa ke Bondye genyen pou nou atravè Abraram. E nou swete w pase yon bòn nwit, yon bòn joune, e jiskaske nou retounen ankò pou yon lòt emisyon Konesans sou Pawòl de Dye. Bondye beni w.